An palan de sa, m pa t fache avè w. Yè swa sa w fè sou kabann nan la? Ah, baby, ou konnen, bagay yo te mache yè swa. Aswè a, bon, mwen di, aswè a se yon match. E, si mwen ke se ou k ap fè lach. Ah, se mwen ou k ap fè lach. Fè lach, bon konnen. E sèl yè swa m fè yon erè. Yè swa pa kite m jwe de bout, m jwe sèl ak Ok, ok. Di sa n ap fè? Depi w pran nimewo fi nan wout la, aswè a, bagay la diferan. Byen evidaman, sa jere deja, bon, ou konnen m ka pran l. Men si e mwen k pran l, aswè a w p ap jwenn anyen. Ah, ok. Bon, match ap jwe. Bon, m ap genyen, antouka. M ap genyen. Bon, ou konnen de tout fason ou toujou pèdi nan bagay sa. M ap genyen. M ap genyen. Ebyen, ok, n ap wè sa. Pa chalè, m ap pwouve w kounya la. Aswè a tout bagay regle. Ok, men valiz mwen rive sou li. M ap vini, tann mwen la. M ap tann ou, bebe. Wi, ok. Dakò. Kòman nou pase? E, Zouti Production, men misye ap byen jere nou, men. Yo. Wi, pou videyo mizik LP an, men. Yo, m p ap ba w manti, men. Travay serye, men. Wi, men. Men de tout fason, men, jere sa. Jan m te di w lan, si ke ou gen moun, jis fè yo al sou chanèl lan. Bonswa, bèl manmzèl. Bonswa. Depi anba m ap soti, mwen wè ou kanpe la. Se si m ap bote w, sèlman felisitasyon. Mèsi. Bon, ou trè bèl. Mèsi, m konn sa. Ou byen di, ou wè gon sipè zanmi nan zòrèy ou? Wi, m konn sa, ou pa bezwen di m sa. Pa bezwen, poukisa tout literati sa yo? Ah, monchè, bon, m panse, ou ka tande sa m ap di w la, dayè m son moun, ou son moun. Ebyen, pa tande m ap tande w la. Men m ba rezon pou w ap repwoche m, ou ap repwoche m, ou ap repouse m tou alò. Men se a jwenn mwen kanpe nan wout mwen kounya l ap vin pase m nòt. Sa w genyen? M pa pase w, wi. Bon, mwen sipè zanmi. M remake si ti sè m lan wè l, waw, l ap anvi dòmi konsa. Oh, enben tou di m si e zanno m nou bezwen vin pran bay ti sè w lan. Si e sa w bezwen fè, di m m ap eseye nan zòrèy mwen m ba ou, m ba ou pou ki rezon tout bagay sa yo. Si w ba ou anvi di m, di m li, ok. Ok, wè, ou ba m anvi di m. Pa egzanp, ka fè m ka nimewo w. Pou sa? Poutèt sa mawozo al pran nimewo. Oh, mon ti bebe. Hey. Ye men. Sa vle di men, annik jere m ba yo men, jere m sa, jere m abòne, like, e kòmantè yo. Sa vle di annik tape Zouti Production, w ap jwenn tout bagay men. Yeah. Ok, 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 ok. Shit, yo, talè, talè men, talè, talè. N a pale aprè men. Paske yo, mon dènye tèt grenn ninja la, bòs, yo. Wow, shit. Bonswa demwazèl. Bonswa. Ban m yon minit. Ok. Jis, non pa m se Dòboudi, e ou menm monchè? Non pa m se Kesou. Wow, Kesou. Li sanble w. Paske depi sou rega w tou sa, mwen wè w gen yon bote ki trè manifik. M pa konn si sa deranje w si ke m felisite w. Non, sa pa deranje m. Anfèt, m pa konnen si w prese tou, tou sa. Paske mwen menm se yon ti mache m ap fè tou. Jis, m pa konn si ke m ka fè l avè w. Bon, pa gen pwoblèm, depi w kò m nan wout la la. Men avan tou, gen yon choz. M pa konn si ke w ka refere m nimewo. Paske m prale nan wout lan, si ke gen yon pwoblèm kèlkonk, oubyen tou si m gen yon pwoblèm, m ka rele w. Ou pa bezwen nimewo telefòn ou? Wè, wè, wè. Bon, bebe, kòm ou pa vle. Bebe, kiyès ki bebe w la menm? Ok, on erè. Talè kounye a mennaj mwen ap pase la lè w ap di m bebe, sa w pral di? Ok, ok. Di sa n ap fè? Depi w pran nimewo fi nan wout la, aswè a. Dakò. Bon, ou konnen m fè lò sou li anpil. Bon, ou konnen m fè lò sou li anpil. Wi, paske.